Konsa tou gen moun, pwoblèm tèlman nan mouda l, l achte yon kay, li pa ka jwi kay la. L achte yon kay ki gen 3 chanm a kouche, salon, avèk pakin ladann nòmalman. Ebyen moun sa, 3 chanm kay sa li lwe tou le 3. Kounye a w pral mande m kot moun sa dòmi. Ebyen moun sa, al gade nan garaj la, se la l dòmi. Pou l ka peye mortgage kay la. Paske gen kay se 2400, se 2800, se 2900, gen kay ki prèske 3000 dola pou ap peye le mwa. Ebyen moun nan li menm li oblije fè kay la ap peye kay la. Li oblije lwe tou le 3 chanm kay la l achte a pou l dòmi nan garaj la. E gen moun menm ki pa menm gen chans garaj la menm, menm garaj la li fèmen nòmalman, li fè l fon chanm, li mete èkondisyonè ladann li lwe l tou. Kounye a w pral mande m kot moun sa dòmi, ebyen moun sa l dòmi nan salon an. Se konsa vi a ye isi. Gen moun ki pap ba ou l konsa, jan m ap ba ou l la la. Paske moun nan pap gen kran pou l kanpe pou l di w l achte 3 chanm a kouche, li lwe tou le 3. Ebyen se konsa sa ye. E konsa tou gen moun ki lwe.